Chers amis, bonsoir. J'ai un nouveau show à vous présenter. M ka maske, men sètènman nou reyalize se Carel. Men poukisa m maske? Se paske tèm show sa a, se nou byen mal maske. Depi lè ke BIC anonse show sa a, anpil moun te gentan antisipe siksè l, antisipe kapasite BIC pou l ofri yon gwo show. Mèsi paske w pare pou ke ou viv evenman sa a, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, lakay ou, nan machin ou, devan telefòn ou, devan ekran ou, kèlkeswa kote w ye. BIC se yon atis ki ekstwòdinè. Depi lè ke li lanse tèt li sou sèn mizik lan avèk Flex, se yon atis ki pa janm sispann epate nou avèk de bagay nouvo a chak fwa. Ke l te mizik, ke l te nouvo videyo ke l fè, ke l te lòt prestasyon ke li menm li prezante an Ayiti e aletranje. E aswè a p ap diferan. BIC pral mennen nou fè yon vwayaj avèk li, kote li pral pase men sou plizyè mizik ki fè siksè l, plizyè mizik ke nou menm nou abitye tande ke li menm li chante. E se de mizik ki pral sètènman montre nou grandè e kapasite atis la. Kòm lirisis, kòm chantè, kòm mizisyen, men osi kòm yon gwo pèfòmè sur scène. Se vre peryòd konfinman an ou pa gon piblik devan w ke w kapab mande chante avèk ou oubyen bat bravo pou ou, men m sèten ke dife ke nou pral mete anba live sa a, ti kè ke nou pral mete anba live sa a, bèl kòment ke nou pral fè, vibrasyon sa a pral rive jwenn BIC kareman. Bic, fò w chèche vann mask sa yo paske yo lejè, yo nice e m sèten ke yo pwoteje kont kowonaviris la. Medam e mesye, sou sèn, aswè a, Roosevelt Saillant et son groupe nan Nou Byen Mal Maske. Bat on gwo aplodisman lakay ou nan kè w pou BIC met dife anba live la. Souf lanmou se pou poumon. Mechanste abite kay demon. Mwen se pousyè ak krache, se vre. Ou se Bondye k pa ka peche. Ou nan syèl, w ap kontanple mèvèy ou fè. Bò isit n ape batay ak Lisifè. Si w pa ede m talè konsa m pwal kilbite. Mwen pwal tonbe nan lanfè. Pa gen mwèl nan zo zonbi. Nan ou sèl ki gen lavi. Mwen se matyè, ou se lespri. Ede m tanpri, Papa Bondye. Papa Bondye. Papa Bondye. Jamè m p ap janm sispann di w mèsi, Papa Bondye. Papa Bondye. Papa Bondye. Jamè m p ap janm sispann di w mèsi. M pa konn si w nwa ni si w ble, men mwen konnen nou sanble. Mirak se pou sa k gen je. Kè dyabolo p ap janm chanje. Ou renmen, pou mwen se sa ki enpòtan. Kenbe men, sinon m p ap viv lontan. Si w pa ede m talè konsa m pwal kilbite. Mwen pwal tonbe nan lanfè. Oh, pa gen mwèl nan zo zonbi. Se nan ou djadja sèl ki gen lavi. Mwen se matyè, ou se lespri. Ede m tanpri. Papa Bondye, Papa Bondye, Papa Bondye. Jamè m p ap janm sispann di w mèsi, Papa Bondye. a pral rive. Si w padone m, se paske w vle m gen matirite. Ou se sa ki te la depi lè solèy potko konn leve. Ou se sa k ap rete lè tout tilititi fin ale. Gen moun ki gade mwen yo twipe. Yo di ti bonòm sa li pral boule. Sa yo konnen de Bondye. Padone yo, Papa, Papa Bondye. Papa Bondye. Papa Bondye. Jamè m pa janm sispann di mèsi, Papa. Papa, Papa, Papa Bondye. Papa, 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 oh. Jamè m pa janm sispann di mèsi, Papa Bondye. Papa Bondye. Papa Bondye. Jamè m pap janm sispann di w mèsi. Mèsi. Bonjou oubyen bonswa tout moun k ap swiv BIC Tizon Dife anba live la. Gen anpil nan nou ki gen chans wè m deja k ap jwe live. Gen nan nou se sou entènèt, sou YouTube, nan videyo ke nou wè m. Nan nenpòt ki fason, tou de kategori sa yo fè konesans deja ak BIC Tizon Dife. Men aswè a, ou menm ki branche Etazini, Kanada, ann Ewop, ann Afrik, ann Ayiti, nenpòt kote nan mond lan, aswè a, m pral fè w fè konesans ak bèt la! Gen de bagay ki pa gen pri, mizik se youn nan yo. Gen de bagay ki pa gen pri, pwezi se youn nan yo. Gen peyi ki chaje talan, Ayiti se youn nan yo. Gen fanatik ki krezi, ou se youn nan yo. Nou mete m sou yon pyedestal, di nou mèsi, nou ban m chalè, nou ban m love, nou ban m respè, di nou mèsi. Se vre m renmen tande Fefe k ap fristal, men m wè tèks pa yon nan je nou, m pa gen yon boul kristal. M vin retounen ban nou èd nou te ban mwen, e fè boumrang nou voye m anlè, m redesann vin jwenn nou. Zèl nou ban mwen, fè m vole pi wo pase nou, men yo p ap janm fè m bliye ke m te leve nan de pla men nou. Anpil moun ki ap fè mizik san sèvèl toujou gen tandans rele sa y ap fè a son lari, tankou m ta di w nan lari pa gen nèg ki gen level. Jodi a m vin di nou sispann bay blag si n pa vle m ri. Nou te gen misyon pou edike yon jenès, nan ba yo bouyi vide, yo prèske pèdi gou bouch yo. Tizon dife a kanpe an do kreyès, ke tout sa k ap fè kònè tounen touch yo. Direksyon enspirasyon se anlè l ye, tout konpozisyon dife nan pay se pou anlè l ye. Sispann aprann lari a panse an kou cho l kwit, pou yo sispann panse ke siksè dwe vini toutswit. Plis w ap ankouraje medyokrite, w ap pi frajil. Plis w ap leve nivo lari a, w ap pi ajil. Plis w ap kouri, se plis ou sanble ak aksidan. Plis w ap monte, pesantè a vin pi fatigan. Mwen m s on atis ki gen de pye m sou tè. Mwen goumen anpil, anpil pou m mache tèt anlè. Nan non Easy One, tout riyèl, tout gran ri. Albòm sa batize Vocabulary. Check, gen de bagay ki pa gen pri, mizik se youn nan yo. Gen de bagay ki pa gen pri, pwezi se youn nan yo. Gen peyi ki chaje talan, Ayiti se youn nan yo. Gen fanatik ki krezi, ou se youn nan yo. Yeah, youn nan yo, ou se youn nan yo. Ou menm menm, youn nan yo. Check, ou se youn nan yo. Sa k ap sipòte m yo, youn nan yo. Ou menm menm, youn nan yo. Ou menm menm, youn nan yo. Yeah, yeah. Bò isit, kiyès ki gran, kiyès ki piti, kiyès ki ayisyen, kiyès ki blan, kisa k Ayiti? Kisa ki akiltirasyon, kisa ki kilti? Men ki jenerasyon ke n ape fòme pou lefiti? Gen bagay ki ka ede nou, mizik se youn nan yo. Malerezman gen atis ki pran li pou yo pèdi tan yo. Swadizan pwomotè ki di m pa ka rive san yo. Nou pa janm fè wout, kijan pou nou fè bloke pasan yo? Mwen m pase kou sentiwon nan pasan yo. M pa janm kite yo itilize m pou pasan yo. Karyè m dekole san yo. Mwen pa tèt pete ki vin bay kreten bè san yo. Mwen fè mizik pou m mete peyi m devan tankou m te di nan Flex. Bit pral bat a bit magouy a relevan. Gen moun ki panse manman m te pouse m de pye devan pou jan m tonbe nan gòj yo tankou yo pa gen dan devan. Check, si son dife sa pi rèd. Plis w ap eseye bare m, se plis w ap pi lèd. Gen kèk tan nou maltrete nèg lari yo, fè yo chante lòbèy, apre sa pou nou ka ri yo. Mwen bagay sa yo, m pa ka gagari yo. Imaj nou montre de jenès la pa gabari yo. Mwen pote yon lòt pwezi pou yo, pou mezire rèv yo, lòt mezi pou yo. Check, gen de bagay ki pa gen pri. Se youn nan yo. Gen de bagay ki pa gen pri, pwezi se youn nan yo. Gen peyi ki chaje talan, Ayiti se youn nan yo. Gen fanatik ki krezi, you, you, you. Ou se youn nan yo, youn nan yo. Se youn nan yo. Sa k ap sipòte m yo, yeah. Se youn nan yo. Ou p ap jete yo, Youn nan yo. Yeah. Youn nan yo. Yeah. Youn nan yo. Youn nan yo. Gen mizisyen ki gen talan, John Mogène se youn nan yo. Gen manadjè ki gen lanmou, Lourdana se youn nan yo. Gen bagay ki ban m respè, lekòl se youn nan yo. Gen fanm ki pa janm fatige, manman m se youn nan yo. Fòs, youn nan yo, li se youn nan yo. Youn nan yo, ou se youn nan yo. Youn nan yo, youn nan yo, youn nan yo. Si w pa prese, ann fè yon ti koze. M chita m ap gade w, sanble se tout bon bwa mare. Pòtoprens, kouman sa ye? Ban m nouvèl Gran Ri, boulva Jan Jak Desalin. Kouman w wè bwòdmè, pale m de Lasalin. Pòtoprens, adje Bondye. Èske jou koulye, timoun ap pise sou pye madan Kolo? Èske jou koulye, si l fè on ti farinay, nou nan dlo? Èske jou koulye, timoun ap snife siman nan bokal? Si se konsa, li poko nòmal. Pòtoprens kapital, Pòtoprens tèt fè mal. Pòtoprens chabon dife, Pòtoprens Kosovo, Pòtoprens mafyozo. Hey, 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 hey. Pòtoprens pil fatra, Pòtoprens an reta. Pòtoprens agonize, Pòtoprens deplimen, Pòtoprens anvlimen. Yo di m gon pwoblèm, twòp timoun ak alimèt. M oblije mande, èske vil sa pa gen grandè? Pòtoprens, men fòk nou pale. Yo di m gon fanfa, vyolonsèl mayestwo, fizi ap chante, refren Dolby Stereo. Pòtoprens, adje Bondye. Èske jou koulye, ti fifi ap kouche pou plat manje? Èske jou koulye, jenès la se yon fizi chaje? Èske jou koulye, frè avèk sè ap kwaze lepe? Si se konsa, nou bezwen chanje. Pòtoprens kapital, Pòtoprens tèt fè mal. Pòtoprens chabon dife, Pòtoprens Kosovo, Pòtoprens mafyozo. Hey, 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 Pòtoprens pil fatra, Pòtoprens an reta. Pòtoprens agonize, Pòtoprens deplimen, Pòtoprens anvlimen. Ou chita men nan machwè, w ap tchuipe lavi. Depi sou prezidan bann machwè, tout rèv ou yo rabi. Kiyès ki ta va di Pòtoprens ta va sa li ye jodi? M tande rèl ou, m pran sant ou. Kouraj, m ap priye pou ou. Pòtoprens kapital, Pòtoprens tèt fè mal. Pòtoprens chabon dife, Pòtoprens Kosovo, Pòtoprens mafyozo. Pòtoprens pil fatra, Pòtoprens an reta. Pòtoprens agonize, Pòtoprens deplimen, Pòtoprens anvlimen. Pòtoprens kapital, Pòtoprens tèt fè mal. Pòtoprens chabon dife, Pòtoprens Kosovo, Pòtoprens mafyozo. Hey, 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 hey. Pòtoprens pil fatra, Pòtoprens an reta. Pòtoprens agonize, Pòtoprens deplimen, Pòtoprens anvlimen. Tout Ayiti k pa bon pou youn, li bon pou lòt. Mwen wè Ayiti gwo chabrak yo. Mwen wè Ayiti etranje yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Ak lafwa, m ap tann Ayiti pa m nan. Mwen wè Ayiti gwo palto yo. Mwen wè Ayiti minista yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Ak lafwa, m ap tann Ayiti pa m nan. M pa ka viv isi, m pa ka viv laba. M pa nan anbègè, m pa nan pen a manba. M pa anyen isi, m pa anyen deyò. Donk mwen s on kèlkonk moun ki dòmi deyò. Konstitisyon pwomèt mwen asistans, men sa date de tèlman lontan m vin gen degoutans. Lè m mande paleman kisa li ka fè, li di m lwa se papye, bayonèt se fè. M vin konprann ke m lage pou kò m nan yon savann, se mwen ki pou rele, se mwen ki pou reponn. Mwen pase anba fil, mwen pran kanntè, men lòt peyi yo ban m enstalasyon, yo pa ban m kontè. Mwen vin tounen yon dyaspora ilegal ki t ap chache yon maleng pou l grate ki jwenn yon pè gal. Se kò m ki laba, lespri m Ayiti. Domaj, malere pa vwayaje, se pati l pati. Mwen wè Ayiti gwo chabrak yo. Mwen wè Ayiti etranje yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Ak lafwa, m ap tann Ayiti pa m nan. Mwen wè Ayiti gwo palto yo. Mwen wè Ayiti minista yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Ak lafwa, m ap tann Ayiti pa m nan. Bò isi, granman nan gen valè pase nou. Yo sekirize pase nou. Yo posede byen pase nou. Yo manje pi bèl pwason pase nou, yo bwè pi bon ji pase nou, yo gen tè pase nou. De ki Ayiti w ap pale, en? De sa ki bon pou yo a ou sa k ap fè nou soufri a? De ki boujwazi w ap pale? Ho, an verite yo bon pou pri a. Pi gwo lapenn lè m vwayaje se lè m konte Ayisyen ki posede plis ke de bak. Yo te anvi rete pou mennen bak yo, men mache ann Ayiti a kraze pak yo. Donk, mwen wè Ayiti gwo chabrak yo. Mwen wè Ayiti etranje, check. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Ak lafwa, m ap tann Ayiti pa m nan. Mwen wè Ayiti gwo palto yo. Mwen wè Ayiti minista yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Ak lafwa, m ap tann Ayiti pa m nan. Pi bèl koko yo, se pou yo. Pi bèl bout yanm yo, se pou yo. Ey, plaj yo, se pou yo. Peyi Desalin nan, se pou yo. Bèl fanm kreyòl, se pou yo. Bèl otèl, se pou yo. Yo gen 27 750 kilomèt kare. Se mwen k pa gen peyi. Mwen wè Ayiti gwo chabrak yo. Mwen wè Ayiti etranje yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Alafwa m ap tann Ayiti pa m nan. Mwen wè Ayiti gwo patwon yo. Mwen wè Ayiti minista yo. Se pa pou tout moun ke Ayiti pa bon. Alafwa m ap tann Ayiti pa m nan. Tout Ayiti k pa bon pou youn li bon pou lòt. Viraj Tizon dife! Men mèt la, ho! Oubliez ce que disent les lois, ignorez les chiens et les rois. Placez-vous devant un miroir. Faites-vous un interrogatoire. Qu'avez-vous fait de positif sans espérer rien en retour? Un geste à but non lucratif, sans demi-mesure ni détour. Pensez-vous que c'est normal de dormir au chaud et un frère à la belle étoile? Il a les moyens en dessous de zéro et pour une vie de cinq étoiles. Vous avez des dîners aux chandelles et l'autre est comme un chien dans les poubelles. Si c'est vrai que l'homme est un demi-dieu, la moitié du mal a triomphé. Oh. Je chante pour ceux qui n'ont jamais su une vie enchantée. Et je parle pour tous ceux, ceux qui les parlements n'ont pas parlé. Ouais. Je vis pour ceux qui ne se font pas prier pour aider. Et jusqu'au four crématoire, je questionnerai l'homme dans le miroir. À quoi ça sert d'être très fort si on ne peut pas aider les faibles? Est-ce que c'est la vie qui a tort ou c'est l'homme qui piétine les règles? Dites-moi à quoi ça sert d'être très grand sans respect pour les plus petits. Quand on sait que normalement, petit à petit, les tout petits deviennent grands. Y a trop d'avares, trop de renards et de bavards, trop d'injustice, de préjudice et de barbares. Trop de gens qui oublient trop les autres, alors qu'ils se font passer pour des apôtres. Trop de visages masqués, trop de têtes cassées, trop de bottes lacées, j'en ai assez. Trop d'enfants qui meurent, trop de chansons de mort. Le monde est devenu trop immonde. Je chante pour ceux qui n'ont jamais eu une vie enchantée. Et je parle pour tous ceux. Je prie pour ceux de qui les parlements n'ont pas parlé. Et jusqu'au four crématoire, je questionnerai l'homme dans le miroir. Je chante pour ceux qui n'ont jamais eu une vie enchantée. Et je parle pour tous ceux, ceux qui les parlements n'ont pas parlé. Je prie pour ceux qui n'ont jamais eu une vie enchantée. Et jusqu'au four crématoire, je questionnerai l'homme dans le miroir. Je chante pour ceux qui n'ont jamais eu une vie enchantée. Et je parle pour tous ceux de qui le parlement n'ont pas parlé. Je prie pour ceux qui ne se font pas prier pour aimer. Et jusqu'au four crématoire, je questionnerai l'homme dans le miroir. pati nan pa midi, wi. Ti wòch goute grès, manman m pa t gen ase pou l te ban m manje, pou m te kite rès. Mwen grandi nan mitan zanmi, mwen grandi san papa m. Manman m te toujou di m, si m pa al lekòl, sa m pran se pa m. Mwen grandi nan mitan mank, mwen grandi nan mitan bank, bòlèt. M grandi nan legliz, manman m aprann mwen bay lakòlèt. Li te toujou di m, fòk mwen aprann fè zèv, men se pa pou bèl zèb pou m mare chwal mwen bò falèz. Mwen grandi avèk manman m, donk mwen grandi avèk lanmou. M grandi ak yon madanm ki sou de pye l depi douvanjou. M grandi ak detèminasyon, m grandi avèk diyite. M gon tanperaman granmoun depi epòk pibète. M grandi avèk esperans, m grandi nan doulè. Mwen grandi san m pa t gen twòp chans nan yon katye popilè. Lekòl se pi bèl rezo, m te pote nan sakado. Manman m se pi gwo trezò ke lavi a fè m kado. Mèsi manman, pou tout sa ou ye pou mwen. Mèsi manman, pou tout sa m ye pou tèt mwen. Mèsi manman, pou tout sa ou ye pou mwen. Oh wi, wi, wi. Mèsi, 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 manman. Manman m se yon sòyèt, men s on fanm ki gen brenn. Dinite l fèt an asye, po tòti on rendeng. Manman m s on koutiryè ki pote sèt pitit sou do li. Manman m s on fanm ki bèl, menm si l gen mak lavi sou po li. Manman m s on imòtèl. Manman m se pechè latè. Vye van lavi soufle, sa pa sifi pou met do l atè. Se pa yon entèlektyèl. Manman m s on madan Sara. 50 zèt 2020, li se yon lò 63 kara. Manman m se yon tigrès, sa vle di l se pitit tig. Manman m se yon nègès, papa m rankontre l Pélig. Li tèlman sèviyab, l ap sèvi moun ki nan vèy li. Manman m renmen m anpil, li rele m tèt sèkèy li. Manman m s on moniman, manman m se dènye grenn nan. Li pa yon po piman, en en, se li ki grenn nan. Manman m mache kontre lavi, li pa chita tann. Manman m s on piramid, li pran kaptè nan ba kabann. Manman m se yon modèl de reyisit, m ap felisite l. Manman m gen lanmou pou chak grenn pitit, m ap plede site l. Manman m pa t gen machin, men lavi pa t janm pati kite l. Manman m se yon egzanp, pitit fi m yo ta dwe imite l. Manman m se yon senfoni, manman m se yon resital. Manman m se pa moun isi, se fanm Plato Santral. Manman m travèse lavi san fè vye zafè. Manman m kase bèk lavi, manman m se bèk fè. Fè, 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 fè. Lò. Mèsi manman, pou tout sa ou ye pou mwen. Mèsi manman, pou tout sa ou ye pou tèt mwen. Mèsi manman, pou tout sa ou ye pou mwen. Oh wi, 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 wi. Mèsi, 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 manman. Yo. Manman m se yon sòyèt, men s on fanm ki gen brenn. Dinite l fèt an asye, po tòti on rendeng. Manman m s on koutiryè ki pote sèt pitit sou do li. Manman m s on fanm ki bèl, menm si l gen mak lavi sou po li. Manman m s on imòtèl, manman m se pechè latè. Vye van lavi soufle, sa pa sifi pou met do l atè. Se pa yon entèlektyèl, manman m s on madan Sara. 57 2020, li s on lò 63 kara. Manman m se yon tigrès, sa vle di l se pitit tig. Manman m se yon nègès, papa m rankontre l Pélig. Li tèlman sèviyab, l ap sèvi moun ki nan vèy li. Manman m renmen m anpil, li rele m tèt sèkèy li. Manman m s on moniman, manman m se dènye grenn nan. Li pa yon po piman, en en, se li ki grenn nan. Manman m mache kontre lavi, li pa chita tann. Manman m s on piramid, li pran kaptè nan ba kabann. Manman m se yon modèl de reyisit, m ap felisite l. Manman m gen lanmou pou chak grenn pitit, m ap plede site l. Manman m pa t gen machin, men lavi pa t janm pati kite l. Manman m se yon egzanp, pitit fi m yo ta dwe imite l. Manman m se yon senfoni, manman m se yon resital. Manman m se pa moun isi, se fanm Plato Santral. Manman m travèse lavi san fè vye zafè. Manman m kase bèk lavi, manman m se bèk fè, fè, fè. Woy! Mèsi manman, pou tout sa ou ye pou mwen. Mèsi manman, pou tout sa m ye pou tèt mwen. Oh, mèsi manman, pou tout sa ou ye pou mwen. Oh wi, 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 wi. Mèsi, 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 manman. Manman, manman, manman. manman m nan, manman, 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 manman m nan, manman, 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 manman m nan, ah. Mèsi, manman. Medyokrite se yon maladi kontajye. Pa mezi de prekosyon, fòk lespri w vaksinen. On travay ki pa enspire fyète, mwen konsidere l tankou yon savon ki pa kimen. Avèk yon plim e on diksyonè, se kòmsi mwen se yon doktè k ap sove on fanm ki fè eklanmsi. Tout paran malad la vire do ba li. Enkyetid avèk presyon tonbe sou do m kou yon lamsi. Medyokrite se yon maladi kontajye. Pa mezi de prekosyon, fòk lespri w vaksinen. Yon travay ki pa enspire fyète, mwen konsidere l tankou yon savon ki pa kimen. Check. Tankou yon gadyen ki kanpe nan tèt malèt la, m ap chache jwè ayisyen sou planèt la pou m pase balon fyète a ba yo. Ba yo. Pou yo pa janm bliye lakay yo, lakay yo. Lavi pa rezime a kantite bagay ou fè, men ki valè ou byen fè. Mwen, lè tout moun ap bwè, m se kanèt la. Lè yo pa wè klè, mwen se manèt la. Granmoun yo pran plezi pou neglije n, san esplike poukisa yo te toujou neglije nou. Nou bwè, nou vomi, nou gagari. Jodi nou di aba, demen nou di avi. Bakaloreya tounen savann, raketè tout kote gen papye tenbre pou vann. Tèt ba sou zepòl, dwèt sou gachèt. Nou pi frajil ke yon fil kasèt. Non, nou pa ka chita nan griyen dan. Bis ak kamyon pwovens bouke fè aksidan. Chak lekòl gen yon pri, chak legliz gen yon kri. Moun nan te mèt jèn, sou figi l gen yon pli. N ap make pa sou plas nan je tout moun san respè. Etidyan k ap chanje klas san fè etid pa ka gen siksè. Big bang sa la twò lontan, hein? Hing hang sa fè m sonje lontan. Vaksinasyon mantal nesesè. Pa fè tèt cho lè pòch ou pa gen gwo epesè. Sou dodin lavi a, nou toujou kage. Ap gade jenn gason k ap penyen lage. Koze reyisit ou echèk s on gwo deba, men deja lavi se yon chèk. M pi renmen atis k ap pran plezi sou sèn ke kretyen an chalkalis k ap fòse pran lasèn. Medyokrite se yon maladi kontajye. Pa mezi de prekosyon, fòk lespri w vaksinen. On travay ki pa enspire fyète, mwen konsidere l tankou yon savon ki pa kimen. Avèk yon plim e on diksyonè, se kòmsi mwen se yon doktè k ap sove on fanm ki fè eklanmsi. Tout paran malad la vire do ba li. Enkyetid avèk presyon tonbe sou do m kou yon lamsi. Medyokrite se yon maladi kontajye. Hey. Pa mezi de prekosyon, fòk lespri w vaksinen. Yon travay ki pa enspire fyète, mwen konsidere l tankou yon savon ki pa kimen. Yo, lave andidan tèt nou trè enpòtan. Si nou bezwen kò nou toujou ret an sante toutan. Vaksinen zòrèy nou kont medya k ap woule plis atis etranje ke atis peyi yo. M renmen peyi, mizik sa s on temwanyaj. M ap viv ak kè m kenbe nan men m, tèt mwen nan nyaj. Depi kilè pou te popilè fòk ou di betiz? Fòk gen vaksinasyon kont tout atis k ap vin betize. Eskize si w santi m ta bon sou dwèt, men m pa dakò pou pran mizik fè wele wele pwèt. Sispann chante sa w pa vle pitit ou chante. Epi dayè, menm gwo moso pa t fini an pote. Atis gen plis ekout ke yon lidè. Jodi a mwen konfòtab, donk mwen p ap chanje lide. Nan mitan pwopozisyon san pidè, pozitivman, tèks mwen jwe wòl telegide. Medyokrite se yon maladi kontajye. Pa mezi de prekosyon, fòk lespri w vaksinen. On travay ki pa enspire fyète, mwen konsidere l tankou yon savon ki pa kimen. Avèk yon plim e on diksyonè, se kòmsi mwen se yon doktè k ap sove yon fanm ki fè eklanmsi. Tout paran malad la vire do ba li. Enkyetid avèk presyon tonbe sou do m kou yon lamsi. Medyokrite se yon maladi kontajye. Pa mezi de prekosyon, fòk lespri w vaksinen. Yon travay ki pa enspire fyète, mwen konsidere l tankou yon savon ki pa kimen. Vaksinasyon mantal. Oh, oh, oh. Vaksinasyon mantal. Se la pou l fèt. Vaksinasyon mantal. BIC di son dife, men bèt la, ha! tonbe, n a leve. Si nou gentan mouri zafè lavi. Kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri zafè lavi. Way! Katouch lavi yo pase prè m, prè m, prè m. Nenpòt ki lè mwen ka tonbe. Bouke bay ipokrit bwè swè m, swè m, swè m. Mwen anvi rekòmanse. M ap vire tout pòch lavi m lanvè. Pa gen anyen pou m kache. Tout fenèt nan kò m ret byen ouvè. Bwat sekrè a kase. Aritmetik lanmou an gen pwoblèm, blèm, blèm. Kòmè vin ede m kalkile. M ap chache lòt moso kè m, kè m, kè m. Vini pou nou konpile. Moute sou do m ann al bouske lavi. Kole sou po m tankou yon gwo sansi. M ap grenpe nan cheve w, m ap moute nan plim je w. Kè men ann ale. Oh, kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri, zafè lavi. Kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri, zafè lavi. Flèch move lavi pèse kè m, kè m. Kòmè pran pas m vin vanse. Leve men dwat ou met sou kè m, kè m. Se ansanm pou nou sèmante. Kòmè voye nas ou nan lanmè. Nenpòt kijan w ap jwenn pwason kanmenm. Pa di m tande, men si Bondye vle, m pa ka tann vini non pou n ale mete men w nan men m ann avan pou nou derape. Kòmè, ann al ting ting lavi, bwase mòtye m ap pote wòch n ap konstwi paradi. Kòmè, ann bay lanmou tete, lè l fin mache n ap batize l n ap rele l demwatye. Kòmè vini. Kòmè tanpri. Kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri, zafè lavi. Wa, wa, wa. Kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri, zafè lavi. Mwen renmen sa m santi a, e m renmen moun ki fè m santi l la. Kòmè tout pòch nan kò m ouvè, antre nenpòt ki lè. Vini, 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 kòmè. Vini, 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 kòmè. Oh, oh. Kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri, zafè lavi. Wa, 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 kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve, si nou gentan mouri, zafè lavi. Èske se ou ki sovè a? Ou ki vin wete m nan kras la? Èske se ou ki liberatè a? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin wetire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki vin wetire m nan lari a? Pale avè m, pale. pral avè m. Mwen la chak jou m ap gade machin k ap pase, pyeton k ap pase. Mwen la chak jou m ap gade sivil k ap pase, Leta k ap pase. Mwen la chak jou m ap gade DG k ap pase, ONG k ap pase. Mwen la chak jou m ap gade sirèn k ap pase, espwa k ap pase. Men pèsòn pa mande m kisa m ap fè la. Pèsòn pa mande m, pèsòn pa mande m, non, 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 non. Li pa fè sans. Li pa fè sans pou pèsòn pa mande m sa m ap fè nan yon peyi. Li pa fè sans. M pa ka la, yo pa mande Ti Mato sa l ap fè nan yon peyi. Li pa ka la pou yo pa mande Zo sa l ap fè nan yon peyi. Pull up, pull up, pull up, pull up. Li pa fè sans pou tout jenn gason, jenn fanm yo la. Pou tout moun sa yo la nan yon peyi. Pou tout sa yo la nan yon peyi, pou yo pa mande yo sa y ap fè. M ap gaye wonn nan nan men yo. Li pa fè sans, li pa fè sans, li pa fè sans. Li pa fè sans. Yeah, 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 yeah. Kokorat, brase, n ap brase lari a, brase, n ap brase, brase. Brase, n ap brase. Li pa fè sans pou tout djaz sa, pou tout komedyen sa nan yon peyi. One, two, one, two, three, four. Jwe. Èske se ou ki sovè a? Ou ki vin wete m nan gras la? Èske se ou ki liberatè a? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin retire m nan kòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Mwen la chak jou m ap gade pyeton k ap pase, machin k ap pase. Mwen la chak jou m ap gade lidè k ap pase, sirèn k ap pase. Mwen la chak jou m ap gade DG k ap pase, ONG k ap pase. Mwen la chak jou m ap gade espwa k ap pase, moun k ap pase. Men pèsòn pa mande m kisa m ap fè la. Si w anba live la, anba live la, met like. Èske se ou ki sovè a? Ou ki liberatè a? Èske se ou ki liberatè a? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Yeah, man. Kite m la, kite m la, kite m la, bon maestro cheri. Nan moman sa, m tande gen anpil gran batè nan peyi a. M tande Ayiti gen anpil gran batè cheri. 6 sou 2 pip, 6 sou 2 ko. Pale avè yo. Big. Wè nan moman. Wowo mele. Mele. Richie mele. Mele. Oli Jouvin mele. Mele. John Ben mele. Mele. Mwen menm mele. Mele. Wowo mele. Mele. BBIC moute ba li wa. Mache. M ap jwe byen. M ap jwe nèf. Èske se ou ki sovè a? Ou ki liberatè a? Èske se ou? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Ok, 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 ok. Ban m plas, ban m plas, ban m plas, cheri. Mete like, mete like anba live la. Pataje live la, pataje live la. Pataje live la, pataje live la. Canada, pataje live la. New York, pataje live la. Europe, pataje live la. Ayiti cheri, pataje live la. Alèz kanmenm. Yo di m gen anpil gran gitaris nan HMI la. Ban m ri, ban m ri. Yo di m gen gran gitaris nan HMI la. Ban m ri. Cisco to the bash. Big one nan moman. Bon, nan moman sa n ap pale la. Nan moman sa menm. Yo, Ralph Condé mele. Mele. Loulou mele. Mele. Men All of mele. Mele. Mwen Ti Kiki mele. Mele. Junior Dorcelis mele. Mele. Ti Gita mele. Depi se mato k moute gita, pa, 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 lage. Men mato. Mwen di men mato. Men mato. Ya, èske se ou ki sovè a? Ou ki liberatè a? Èske se ou ki fè gras la? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Wepa! Men ni, men nonm nan. BIC sou dife! Men bèt la, ho! Ok. Yo di m nan HMI la, ha, gen bèl kibòdis. Yo di m nan etchema la, ha! Gen bèl kibòdis. 6 tou 2 bach. Ya, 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 ya. Big. Wè nan moman sa n ap pale la. Nan moman sa menm. Ali mele. Mele. Kenken mele. Mele. Nathanaël mele. Mele. Mende mele. Mele. Dali mele. Mele. Fabrice Trouzier mele. Mele. Epi se ti kikik sou kibòd, bòbòt, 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 bòbòt. Men Kiki. Mwen di men Kiki. Men Kiki. Èske se ou ki sovè a? Ou ki liberatè a? Èske se ou? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. BIC Tizon Dife! Men bèt la, han! Kenbe m la, kenbe m la, mana cheri, kenbe m la. Djaz la ap jwe, kenbe m la, kenbe m la, kenbe m la. Men mwen, yo di m konsa, nan etchemay la, gen anpil bèl basis. Nan etchemay la, gen anpil bèl basis. Cisco tou de bach. Ba yo nouvèl la. Big, bon nan moman n ap pale la, gen nèg ki pè kou chat. M al wè non nèg sa yo. Yo, Maman mele. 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 Poze, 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 poze. Men kijan yo poze, men kijan yo poze djaz, men kijan yo poze djaz. Big poze djaz la. Poze djaz 2020, men kòman li. Gen nèg ki peye m pou m pa di non yo. Paske yo konnen kenkenn ka antre yo. Wè sa m di w la? Men m pral bay non yo kanmenm. M pral ba yo non yo kanmenm. N ale la. Yo, Maman mele, Johnson mele, men Steve Bass mele, David Caceres mele, Abdias mele, men Mato mele. Li se kenkenn, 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 men bas! Men kenkenn. Tout moun men kenkenn. Men kenkenn. Èske se ou ki sovè a? Ou ki liberatè a? Èske se ou ki retire m atè a? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Alright. Sa rele poze 2020 li ye cheri. Big poze sa rele poze 2020. Poze 2020 li ye mana cheri. Yo di m gen anpil bèl pèkisyonis nan etchemay la. Yo pa t konnen, yo pa chache konnen. Alenstan menm, Cisco de Bach. Fè afè w, fè afè w, djaz la nan men w. Pral ba w non yo wi. Pral ba w non tout nèg ki mele kounya la. Pral ba w non yo. Big One nan moman sa n ap pale la. Nan moman sa menm n ap pale la. Makawòl mele, Mele. Gregory Laforêt mele, Mele. Adja Mile mele, Mele. Francis Toudako mele, Mele. Welele mele, Mele. Bruce Lee mele. Mele. Depi se Sintak sou pèkisyon, to, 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 to. Men Cynthia. Mwen di men Cynthia. Men Cynthia. Èske se ou ki sovè a? Ou ki liberatè a? Èske se ou ki liberatè a? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Ou ki gen pwojè ki gen kòb la? Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m. Alò fò m di w ke, fò m di Mana pran nòt, m ap peye BIC gig sa. BIC Tizon Dife! Men bèt la, han! Ret branche, n ap tounen. Gadon premye pati ke BIC sot ofri nou la. Kokorat se youn nan mizik prefere m. Videyo a disponib toupatou, ou kapab tcheke l. E li enpòtan ke nou sipòte atis yo. Follow yo, ba yo like, share live la e fè tout sa ke n gen pou n fè. Mwen vle remèsye tout moun ki gentan fè, bien sûr, don a show sa, paske li mande lajan pou monte yon show konsa. Fòk mizisyen yo touche, fòk ekip pwodiksyon an touche, e fòk show a bèl e agreyab pou ou. Mèsi ou menm ki fè Cash App, ki fè Zelle, ki fè Interac. Password Interac la pa bliye se Tizon Dife. Epi byen sûr moun ki ap fè Moncash yo tou an Ayiti, mèsi anpil. Nou tèlman anpil ke m pa menm kapab site non youn pou n pa fè jalouzi. Men w kapab kontinye sipòte atis la pandan ke li pral prepare pou l pwopoze nou dezyèm pati a. Youn nan bagay ki enteresan nan tout live ki ap fèt pandan konfinman sa yo, se pozitivite ke nou bay atis yo. M pa janm wè de moun fè de kòmantè ki osi nòb a des artistes jis paske y ap fè yon prestasyon. Nou toujou gon bagay pou n kritike. Men kòm atis yo tou korije kaye yo, yo prezante nou de bagay ki enteresan. Donk kounye an sèl fason ke w kapab montre love la, se mete dife anba live la, mete kè anba live la, epi rale telefòn ou, fè yon ti Cash App, fè yon ti Zelle, fè yon ti Interac, password Tizon Dife, oubyen fè yon Moncash. Mwen menm Carel, m pa ka tann pou dezyèm pati a, e BIC pral sètènman jwe Biksyonè. Mwen feyte kèk diksyonè, gen kèk definisyon pou mwen ki pèdi sans yo. Donk, mwen ekri yon diksyonè, vin fè on koudèy, vin gade diferans yo. Li pa janm tizè pou aprann, avan 12 janvye 2010 nou pa t konnen mo goudougoudou. Sa vle di li pa pran anpil tan pou n konprann ke nan diksyonè gen definisyon k pral gen move gou. Alfabè kreyòl gen 32 lèt, m p ap gentan wè tout. Lang nan bèl, se pa krèk ti bèt, men m gen anpil dout sou fason yo defini on seri de mo lòt kote ak definisyon echay nou deside ba yo pote. Pa egzanp, yo defini atis kòm moun k ap fè travay da. A a, ban m pèmisyon pou m ri bagay sa. Travay da pa nou se di betiz, voye pwent, pale prèske sèlman de bout anba ti vant ak tèt bouda. B. On bèl egzanp de B se mo bravo, aplodisman ou bay pou yon bagay ki fè w plezi. Men bò isit nou prèske pa bay bravo pou sa li vo, men nou bay li depi yo ba nou de twa goud pou li. Ch, katriyèm lèt nan alfabè kreyòl, avè l nou ekri chen epi nou defini l kòm bèt. Men sa se yon definisyon 6 kreyòl, paske menm chen aletranje ap kesyone si nou pa bèt. Selon diksyonè kreyòl Vilcin, yon etidyan s on moun ki fè etid. E ou menm, ki etid ou fè sou sa? E kòm E se sizyèm lèt nan alfabè kreyòl, donk 1, 2, 3, 4, 5, pyès etidyan p ap 6. Se vre m p ap gentan wè 32 lèt alfabè a, men w t ap griyen 32 dan w sou mwen si m pa t al nan paj P a. Paj pwofesè yo, paj pwoletè yo, paj polisye yo, paj politisyen yo, paj ki defini prezidan yo kòm chèf deta, men gen rimè ki di yo mare nan pye tab depatman deta. P se 24yèm lèt nan alfabè kreyòl, wete 24 nan 32 8, sa pa yon parabòl. Men an kreyòl nou pa gen Q, nou pa gen lèt k ap fè zuzu, k ap fè djòl pwenti. Tonbe nan R, nou jwenn revolisyon ki bay endepandans, men nan definisyon endepandan gen ti dout sepandan, lè m fè kò m fè S. Definisyon Satan se dyab, men nou bliye ekri sinonim dyab se nou. Nou pase plis tan nan rablabla fè pwomosyon pou li podyab, olye n amelyore fason n ap viv avèk frè nou. Alfabè kreyòl gen 32 lèt, men m pa t gen ase tan pou m pale de chak grenn. Men chak moun ka ekri diksyonè pa l. Annatandan, men alfabè kreyòl fè pa l. A, an, ba, cha, da, e, è, en, fa, ga, pa, i, j, ka, l, ma, n, an, o, an, on, ou, an, pa, ra, sa, ta, ui, va, wa, ya, za. Mwen feyte kèk diksyonè, gen kèk definisyon pou mwen ki pèdi sans yo. Donk, mwen m ekri yon diksyonè. Vin fon koudèy, vin gade diferans yo. Mwen feyte kèk diksyonè, gen kèk definisyon pou mwen ki pèdi sans yo. Donk, mwen ekri yon diksyonè. Vin fon koudèy, vin gade diferans yo. Lavi mande m yon woulib, mwen pa mande l kote l pwale. Li kwaze de pye l sou do m, li di chwal mwen ann ale. Li galope m jouk bò isit, mwen la m ap konstate Ayiti pèl lèzantiy, Valè valè k ap gate m. Nou gen solèy, pa gen pano solè. Èske tèt nou drèt? Nou gen prezidan, nou pa gen palè. Èske tèt nou drèt? Pa gen lopital pou doktè k malad. Èske tèt nou drèt? Moun Kenskòf pa ka manje yon bon salad. Èske tèt nou drèt? Sikològ nou yo bezwen sikològ pou yo pa fou. Avoka nou yo pa gon zabèlbòk pou defann yo tou. Polisye k ap pwoteje nou yo pa gen pwoteksyon. Èske n ap chape? Sa s on bèl kesyon. Nou mele, nou mele, nou mele. Nou mele, nou mele, nou mele. Nou mele, nou mele, nou mele. Nou mele, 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 nou mele. Nou gon bèl klima, nou pa gen vakans. Èske tèt nou drèt? Nou nan sèl lakou n ap viv a distans. Èske tèt nou drèt? N ape vann jaden pou n achte moto. Èske tèt nou drèt? N ap boule beton san n pa met poto. Èske tèt nou drèt? N ap koupe rache nan sistèm ki kole ak krache. Edikasyon, sante, kilti, anyen p ap mache. N ap fòme jeni pou n voye aletranje. Pou pwòp tèt pa nou, nou se manje ranje. Nou mele, nou mele, nou mele, nou mele. Nou mele, nou mele, nou mele. Nou mele, nou mele, nou mele. Nou mele, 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 nou mele. Wi! Nou gen solèy, pa gen pano solè. Èske tèt nou drèt? Nou gen prezidan, nou pa gen palè. Èske tèt nou drèt? Pa gen lopital pou doktè k malad. Èske tèt nou drèt? Moun Kenskòf pa ka manje yon bon salad. Èske tèt nou drèt? Lavi mande m yon woulib, mwen pa mande l kote l pwale. Li kwaze de pye l sou do m, li di chwal mwen ann ale. Li galope m jouk bò isi, mwen la m ap konstate. Ayiti bèl Lèzantiy, valè valè k ap gate. Yes. E sa k BIC Tizon Dife a, hein? Mete like anba live la. Epi pataje live la, pataje live la, pataje live la. Pataje live la, pataje live la, pataje live la. Ou menm ki lakay ou, pataje live la. Tizon Dife. Alelouya. Se pa mwen ki renmen Bondye, se Bondye ki renmen m. M pa gen pwoblèm ak asanble, men legliz la se mwen menm. Si papa m se wa, pouki w ap preche m lapovrete? Nan yon espas beni pa ta dwe gen plas pou pòvrete. M pa pastè, m pa predikatè, m pa pè, m pa dyak, m pa monseyè, m pa yon sèvitè, m pa yon pip tabak. Men m reyalize ke nan kèk kout beniswa Letènèl, gen kretyen k pa renmen Bondye, yo jis pa renmen al nan syèl. Jida fè byen pou kretyen, kretyen pa konprann Jida. Yo pale l mal, men frèzesè, kilè n ap kite jouda? Labib mande pou nou renmen menm sa k rayi nou toutan. Donk, sou ki pas biblik ke nou rayi Satan? Nou aprann kretyen pou yo pè richès, nou aprann yo pou yo pè lajan, nou aprann yo viv ak minimòm manje dlo glase sèlman. Si yon semèn w al nan jèn 5 jou, sèke w priye twòp. Kretyen w bezwen travay pou fè lajan, epi se lajan pwòp, paske pou w achte yon bib, ou bezwen lajan. Pou trete kowona, ou bezwen lajan. Pou dlo savon ak klowòks, ou bezwen lajan. Pou vizite Jerizalèm, ou bezwen lajan. Si w di m richès pa anpeche w sèvi Bondye nòmalman, m ap di w Bondye pa t gen pwoblèm ak richès wa Salomon. Li pa yon pwoblèm pou yon kretyen posede anpil lajan. Pwoblèm nan, se si se lajan k posede w. Alelouya, alelou, alelouya, alelou, Alelouya, alelouya. Amèn, alelouya, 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 alelouya. On Bondye ki pa marye, ki fè Jezi ki pa marye non plis, ki vin ban m yon pè ki pa marye pou marye nou anplis. Sa biza, menm jan ak yon pastè k ap ankouraje nou marye, men si n pa gen lajan, n p ap ka marye ak pitit li kretyen. Pandan w ap ouvè je payen, fòk ou kale je w, konbyen fwa w te gen azoumoun ou pastè a te vin lave je w. Sispann jije fidèl sou prezans yo nan asanble a. Lè pa gen sèvis, ou ka sezi wè sa yo sanble a. Mwen tèlman renmen Bondye, mwen pa ka renmen larelijyon. Larelijyon anpeche m sèvi Bondye, donk mwen depoze larelijyon atè. Menm jan ak kèk pwofèt, Tizon Dife gen yon misyon sou latè. Sa k fè m vin ouvè je w sou kèk pastè, kèk ministè k ap mande w pou ret pòv pandan ke yo posede tout bagay. Di w byen materyèl pa nesesè, men yo posede plizyè kay. Yo mande w ladim chak fwa, plizyè lakòlèt nan yon sèl sèvis, anvlòp pou konstwi tanp la. Men yo p ap janm ede w chache travay. Si jiskaprezan chak jou w ap priye pou yon plat manje, w gen yon pwoblèm, byenneme. Degaje w, rezoud li ak Bondye. Bondye kreye latè ak tout richès pou w ka banbile. Si w pa ka manje, genlè se ou pitit dyab lè w deja boule. Nou vle fè m pè Bondye, o wi, m pral nan lanfè. Kretyen pi pès latèt ke Bondye. Ala zafè, nou ipokrit, menm antre nou anndan asanble a. M pa ka sezi si n ap pale mal. Tizon Dife a, m ap viv yon vi ke mwen renmen, yon vi ke Bondye apwouve. N ap viv yon vi ke nou pa renmen, nou tann se Bondye ki pou chanje l. Bondye ba w lavi, l ba w tout kisa l te dwe ankò? Chita tann, tann Bondye, lanmou men yo ap viv ankò. Kè m ranpli ak Bondye, pa gen plas nan kè m pou m rayi lèzòm. Tèlman gen Bondye bò kote m, lè m gad nan yon glas mwen wè plis ke 1000 òm. Manman, w a padone m si m pa chita nan yon asanble. Misyon pa m se sou teren, se brebi egare yo m ap rasanble apre Dye. Se ou k ban m lavi, men se Bondye k deside, e l deside ke m s on powèt ak yon pwezi k p ap desoude, w tande? Si Bondye fyè de mwen, pouki legliz boude? Dayè aprè gospel, BIC se youn nan atis yo ka tande. Alelouya, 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 alelouya. Amèn, alelouya, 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 alelouya. Amèn, alelouya, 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 alelouya. Alelouya. Amèn, alelouya, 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 alelouya. Amèn. Alelouya, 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 alelouya. Amèn. Alelouya, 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 alelouya. One, two, one, two, three, four. Oh, oh. Si ou di m lanmè se pou sèl, w ap fè vi w ap bwè dlo sale. Si w di m latè se pou sèl, kote w ap jwenn sèl pou fè manje? Si w gade m sou wotè, si w jije m sou koulè, m ap mande w ki koulè wotè, m ap mande w ki wotè koulè. Latè gen plas pou tout moun, ni blan ni nwa, nou tout se moun. Linèt diskriminasyon k nan je w la, wete l souple. Nanana, nanana, eh. Chak grenn moun se sitwayen latè. Chak moun enpòtan. Chak moun gen yon bagay li ka fè. Ann pataje kè kontan. Diskriminasyon se yon pwazon. Lanmou se antidòt la. Ekite, egalite se de miwa ki montre jan pou n trete lòt la. Lòt la se moun ki pa ou menm nan, men si ou gade byen, li menm jan avè w. Lòt la se yon kè, yon nanm ak emosyon, lòt la sanblab ò tèt koupe. Si w pa konprann sa, kisa w vo? Ou pa pi itil ke yon kavo. Sa w vin fè nan mond sa, si se pou imilye moun isiba? Aprann renmen tande, koulè ak klas sosyal pou nou transande. Èske se paske je lajistis bande ki fè l pa wè ke lemond ap viv nan inegalite? Chak grenn moun se sitwayen latè. Chak moun enpòtan. Chak moun gen yon bagay li ka fè. Ann pataje kè kontan. Diskriminasyon se yon pwazon. Lanmou se antidòt la. Ekite, egalite se de miwa ki montre jan pou n trete lòt la. Chak grenn moun se sitwayen latè. Chak moun enpòtan. Chak moun gen yon bagay li ka fè. Ann pataje kè kontan. Diskriminasyon se yon pwazon. Lanmou se antidòt la. Ekite, egalite se de miwa ki montre jan pou trete lòt la. Lawon goch ta swete ke plim mwen vomi, yo pèdi fèy menm si yo pa gen pwoblèm anatomi. Pou valè bagay ki gen andedan tèt mwen, m poko prè pou m kite mwayèn 4 kale 7 mwen. M ap kontinye atire atansyon nou sou sa ki pi enpòtan ke kanè bank ak pòch kanson nou. On peyi ki bouke mache ajenou, m pap aprann nou anyen, nou tout wè avèk de je nou. Sistèm politik la bezwen remanyen pou ansanm ansanm nou sispann bwote dlo nan panyen. Koute, nan lekòl yo, nou bezwen plis lòd. Administrasyon leta yo, yo bezwen plis kòd. Sou ki baz nou deklare ke peyi a gen de lang, pandan ke se ak moun ki pale franse yo tete lang? Bagay sa yo pa ka pa leve plim sou do m. M ap kontinye fè efò pou sistèm nan pa tou m. Ale vini motè machin nan toujou an feblès. Si chanm pa bay rezilta, met kawotchou tiblès. Jouktan nou gen pratik, on peyi k ap mache e fyète patriyotik. Sa pa vann nan mache. Si chak politisyen gen yon blan dèyè bannann li, se nòmal pou chak Ayisyen tounen yon grenn bannann mi. Domaj, paske n te tèlman byen kòmanse, m pa k imajine jounen jodi nou ta nan ranse. Tèks sa, li ekri pou tout moun ki pa egri. E m chante l pou tout zòyèt ki pa konn fè lekti. Tout fanmi, tout zanmi, tout nanm, tout kè, tout sa k antre nan prizon san pase devan pakè. Tout moun ki pa volonte ou pa aksidan fèt nan lòt peyi kote y ap trete yo pou ensidan. Tout moun ki pèdi fyète yo depi lontan. Tout manman ak ti bebe k ap dòtrin nan rak pikan. Tout pwòf ki pa ka posede yon bon soulye. Tout pòv ki wè manje men k pa konn ki gou l ye. Menm jan ak nou, mwen wè anpil lajan sal. Men avèk yon bra gita, m prefere chita nan sal. M ap itilize mikwo pouvwa depi 20 tan, li ban mwen yon kantite pouvwa pou m pale nan non sila yo ki pa gen vwa. M pa atis pa plezi, s on atis pa devwa. Zanmi, gade m nan je, w ap wè gwosè fyète m. Depi 20 tan, m pa janm kite moun mache sou pye m. Ti goudou pwosede p ap fè m fè jiwèt. BIC dizon dife pa ka nan grennen jibrèt. Menm lè pa dòmi sou zorye, toujou reve. Gen yon lè n a bouke vann Ayiti pou je kreve. Nou mal manje, nou mal dòmi, gen nan nou ka chive. Ke w te tèt kale bopis oubyen w te chaje cheve. Lè n ale nan kontribisyon pou nou peye Leta, nou pase mizè paske sèvis la an movèz eta. Nou fè pati de on sèl bato k ap koule nan gaspiyaj ak lajan k ap boule. Kounya m pral mete kouto nan plè a. W ap tann refren, poko fini ak kouplè a. Pouki pastè pa ka pase men nan koupè a? Nan yo de a, di m kiyès pou m pè a? Pou m jwenn verite nan ki bouch pou m pase bè a? Nan ki asanble ki gen lanmou san rapè a? Se la relijyon ki pou bay egzanp lapè a. Pou nou sove tè a, mwen m fenk kare kalonnen, fenk kare talonnen, fenk kare met nan men gran manje jouk yo palonnen, fenk kare wete wete, mete mete, pete pete dlo nan tèt chwal ki pran Ayiti pou galonnen, fenk kare nan tenpan yo, mete volim, fenk kare nan konsyans yo, mete kout plim, fenk kare pa neglije korije kaye yo. BIC dizon dife! Aletranje, yo pran nou pou lepandyè. Pran liy anbasad pou n al lave chodyè. Boum! Gen nèg isi k ap fè mache, fè pedan. Men depi yo laba, yo pa plis ke yon bwa dan. Boum! Pou kantite enèji k ap travèse nou, an nou itilize yo kont advèsè nou. Mwen reyalize si gen moun ke yo pa pèse nou. Voum! Gen lè yo krache nan pise non mwen. Fenk kare kalonnen, fenk kare talonnen, fenk kare met nan men gran manzè jouk yo balonnen. Fenk kare wete wete, mete mete, pete pete, plon nan tèt chwal ki pran Ayiti pou galonnen. Fenk kare di w, menm si w te milyadè, menm si w kòmande lemonn antye alawonnbadè, menm si se ou k ta gen kle syèl la nan men w, si w pa gen lanmou. Si mwen pa gen lanmou, mwen pa anyen. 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 Ok. J'ai la chair, j'ai les os, et on dit que je suis un cerveau. Je possède maints de bac, et pendant des années j'ai bossé dur pour passer la fac. Je suis un diplômé, obligé de chômer, devenu boat people pour aller travailler. Malheureusement, on m'a rapatrié, j'ai des bases et des flows, j'ai normalement ce qu'il en faut. J'ai mes clics et mes claques, et dans mon sac à dos, y a de un de papada pour n'importe quel show. Je suis un deal, ding, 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 qui vous rend ding, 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 ding. Dans ma mallette, il y a tous mes papiers, dans ma tête, des choses à concrétiser. Je suis là. La, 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 à vous regarder, à vous questionner. Moi, je suis là, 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 exclu de la société. Eh, eh, haïtienne. La, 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 la. À vous regarder, à vous questionner. Moi, je suis là, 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 exclu de la société. Ma société n'a pas besoin d'intellectuels. C'est pourquoi on nous voit à travers toutes les ruelles. Ceux qui peuvent aller faire des études à l'étranger, en revenant sont considérés comme un danger pour elles. Il ne faut pas aller déposer un CV dans n'importe lequel des bureaux, l'État ou privé. Et de quel droit as-tu besoin de travail? Epi koulè w s on lòt bagay. Ma société se fout de ses célébrités. Ma société se moque de leur capacité. En ce qui me concerne, la sincérité est moins un. Et d'après moi, c'est la même chose pour Pluton. Hey! Haïti, ah, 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 à vous regarder, à vous questionner, moi je suis là, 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 exclu de la société. Eh, eh, tizon dife, la, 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 à vous regarder, à vous questionner, moi je suis là, là, exclu de la société. Eh, eh. Lè m ri, sa fè m santi m pi byen ke lè m kriye. Se pou sa m pa janm monte sou yon sèn ak dlo nan je. Kòm chante se pi bèl fason pou m priye, m pa met lafwa m nan relijyon pou l pa andonmaje. Mwen konnen nou li biyografi m de tout fason. Mwen konnen nou konnen sa m fè nan kèk lòt nasyon. M pa diferan de Jezikri, li fèt nan pak bèt e m fèt nan kapital ki tounen yon pak kochon. Antanke ti kochon, m fè valè m e on jou m mande paran m pouki djòl pwezi m long konsa. Yo reponn, yo di m se fini w ap fini. Ayiti pa kwè nan valè, on lè w ap konprann sa. Jodi a mesye m regrèt m t al lekòl, m boule plis ke 14 an, malgre sa m ap boule kawotchou. E si m poko boule tout vye sètifika yo, se paske manman m vivan, se sèl kò l ki te peye pou yo. Nou gagrennen jenès la met deyò, y al pran kout mato sou dwèt nan kloure kalòch pou chen laba. Si w rankontre yon moun ak diplòm isi, se paske li gen yon parenn oubyen l pa gen viza. Depi m te tou piti n ap kale wès, geto polis pete bal, leta pa pete bann santi. M gen de pitit fi, de deyès, atis peyi pete chawa fè m oblije fè yo pati. An palan de atis, mesye, nou detwone machann pwason yo, mesye chapo ba. Gen nan nou ki vin lidè, mesye chapo ba. Nou ranpli tankou kalmason, mwen di chapo ba. Ha, m pase pran medya, gade chapo ba. Nou pwomote sa ki pa bon yo, mwen di chapo ba. Kòm pa gen pwomosyon san pwomotè, m salye pwomotè Etchemay, atis san dwa dotè. Ha, bouke, men wi m bouke, chita gade bouki k ap fè ti mali souke. Bouke, men wi m bouke, wè ti jèn tounen toutous, granmoun yo zo bouke. Ha, Ayiti cheri m konnen w pral repwoche m, lè w tande m al viv nan yon lòt peyi ki anboche m. M kontan de jan w ap repwoche atis avan m yo, se pa yo k deside, se leta ayisyen ki vann yo. On peyi gen 5 pwoblèm, koripsyon, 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 koripsyon. Sou 5 moun gen 4 koriptè, l pi difisil pou respire ke pou viv nan koripsyon. Nan bwat leta yo gen twòp moun ki bezwen resikle, nan bwat leta yo gen twòp moun ki bezwen retrete. Nou chaje jenn fanm ak nivo, men patwon yo jis mande ki nivo jip yo ka leve ho. Poko fini, poko fini, Ti zonbi poko fini, ret branche. Yo, lekòl te toujou tèt anba, men m te toujou sou bèt. M pa toujou dakò ak paran m, men m te toujou soumèt. E depi lè Tizon dife a nan mizik, li montre ke nan mitan bouyi vide pwezi ka toujou gen mèt. Men antre nou, pepe, si w pa renmen labou, kisa w al fè nan chanm sa pouki w pa t chita nan lakou? Ou esplike m, men m toujou poko konprann. Leta pale de peyi m tankou l t ap pale de Fannjan. entèlektyèl, Leta pa bezwen w. Ou gen kolòn vètebral, Leta pa bezwen w. Malere onèt, Leta pa bezwen w. Ti sourit vle manje pwezi m, Leta pa bezwen w. Nou gen gaz nan vant, pa gen gaz nan ponp, pèp la pran lari pou mande Leta pote l sekou. Antretan gen lòt nèg ki gen gaz, machin blende ak sekirite pou transpòte poupou. Nou la kèk tan n ap siveye lè m grangou, pou n fè m pwofite manje bèl pwezi ke mwen ekri yo. Nou la kèk tan n ap siveye jou m razè, pou n fè m pwofite chante vye mizik k ap pale dèyè yo. Tizon dife chape de jò pa ka ba l malyòk. Tizon dife pa nan chante pou boujwa malpwòp. Mwen te bezwen peyi pou pitit mwen te viv, nou fòse m fè yo ale, bagay sa li fè m mal twòp. M pa gen anyen pou m pèdi, tout sa m posede se mizik ki ban mwen l pwezi m. E tout pwomotè k t ap ban m dan di, rat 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 m on bèl grenn dan m ba ou, w a ban m yon grenn dan pouri. An palan de pwomotè, kisa n ap pwomote? Nou panse m t ap pote talan m ba nou pou n gagote? Si yo te gen mikwo nan pantalon yo, gen atis ki t ap di nou se bourike n ap fè yo bourike. Tizon dife a se yon bòs! Pa atann m ap vin mande nou vye favè. Mwen gen lontan m chanje pòs. Dlo pwòp a dlo labou pa gen menm savè. Respè pou kèk animatè ki edike, ki nan mikwo, ki konn sa y ap fè. Respè pou kèk jounalis ki bat bèt, ki kenbe tèt, ki kwè nan tèt yo. Pou tout machann mikwo k ap brase, brase, brase fil. Atis. Si m pa pot albòm nan radyo ankò, se paske etranje pa pote men nou toujou woule yo gradi. Adolesan nan alkòl ak sigarèt. Palman tankou yon konsan san bwagèt. Mesye le majistra pa gen poubèl menm pou lakay li. Prezidan pa vle met pantalon nan tay li. Gen yon boul moun nan opozisyon, frè m, ki pa gen vrè pozisyon. Gen yon bann lòt nan gouvènman, kwè m, on pye deyò, on pye anndan. Lè w kenbe pye yon vòlò lavil, nan ralo reyalize tèt la se Petyonvil li ye. Si w kenbe dread yon nèg Petyonvil, gade si se pa perik gen dwa son tèt kale li ye. Mwen, m poko fini. Poko fini. Tizon dife poko fini. Ret branche, branche, branche. Paske mwen poko fini. Poko fini. Tizon dife poko fini. A swiv, swiv mwen, swiv mwen, swiv mwen. Poko fini. Tizon dife poko fini. Poko fini. Ret branche, branche, branche. Poko fini. Tizon dife poko fini. Poko fini. A swiv. A swiv. A swiv, a swiv. A swiv. O non di Pè, di Fis, Papa ak Pitit ki bay lavi, o non di Sentespri ki diferan de Ogou Badagri, on sèl Dye an twa pèsonn, fè chak pèsonn sanble Bondye, avèk diferans ke yon jou nan sèkèy n ap alonje. Lavi blen gen deng, plezi soufrans, gen desann, gen monte. Lanmò ti landeng di kenenpòt sa k monte fò l desann. Lè yon moun mouri s on ekwasyon de pye kout pran devan, depoze l nan simityè a, epi ann pike douvan, viv. Viv, paske se sa ki esansyèl, san inyore fò n mouri si n gen entansyon al nan syèl. Diskou sou lanfè ak paradi deja plen zòrèy nou, n ap bouke opine de yo lè n kouche ap gat tèt zòtèy nou. Vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Pou sa k pa gen lajan, sa se opsyon dènyè zèl kat la. Gen lòt se bèl sèkèy dore pou ti sezi vin adore nan vokabilè tonton Bicha, tout mò se malere. Gen moun ki mande mouri akoz de yon moun ki mouri. Poutan lanmò pa souri ba sa k pa prè pou peri. Mwen menm, jou m ale, kolekte de twa bon bit, mete DJ nan lari, menm si m pran nan yon mòs bit. Tak, tik, tik, tak, chak segonn ki leve pye l gen yon tan k ape pase. Krak, krik, krik, krak, pandan ke m ap leve pye pa m tou, gen lòt k ap trepase. Gen moun ke lanmò vin pran nan salon l, gen wondonmon ki fè l mache jouk li kraze talon l. Gen moun lanmò pran kou ti vagabon, men gen lòt avèk respè l mete M devan non l. Mwen, m pa konn ki jan m gen pou m ale, men an palan de lanmò, mwen pa vle mouri san pale. Tankou yon vè tè ou anbale, antere m e si li posib pou n wè anwo n a pale. Si li deja mouri, kite l ale. Si l deja travèse, kite l kontinye. Pyès kretyen vivan sou latè pa vin pou rete. Priye pou li fèmen sèkèy la, kite l ale. Yo, vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Pou sa k pa gen lajan, sa se opsyon dènye zèl kat la. Gen lòt se bèl sèkèy dore pou di se zivin adore nan vokabilè tonton Bicha. Tout mò se malere. Gen moun ki mande mouri akoz de yon moun ki mouri. Poutan lanmò pa souri a sa k pa prè pou peri. Mwen menm, jou m ale, kolekte de twa bon bit, mete DJ nan lari menm si pran nan yon mò sibit. Tak, tik, tik, tak, chak segonn ki leve pye l gen yon tan k ape pase. Krak, krik, krik, krak, pandan ke m ap leve pye pa m, tou gen lòt k ap trepase. Gen moun ke lanmò fin pran nan salon l. Gen wondonmon ki fè l mache jouk li kraze talon l. Gen moun lanmò pran kou ti vagabon. Men gen lòt avèk respè l mete M devan non l. Mwen pa konn kijan m gen pou m ale, men an palan de lanmò, mwen pa vle mouri san pale. Tankou yon vè tè ou anbale, antere m e si li posib pou n wè anwo n a pale. Si li deja mouri, kite l ale. Si l deja travèse, kite l kontinye. Pyès kretyen vivan sou latè pa vin pou rete. Priye pou li fèmen sèkèy la, kite l ale. Si li deja mouri, kite l ale. Si li deja travèse, kite l kontinye. Pyès kretyen vivan sou latè pa vin pou rete. Priye pou li fèmen sèkèy la, kite l ale. Mèsi a chak grenn moun ki anba live la. Mèsi a chak grenn moun k ap pataje live la. Mèsi a chak grenn moun k ap mete on kòmantè ki pou pèmèt nou menm nou gen plis fòs pou nou avanse. Moun k ap fè mizik se moun ki toujou ap fete. Men yo deside kanmenm peryòd semèn sa a, yo rele l semèn fèt mizik. Nan sans sa, anplis de tout jou nou konn fete yo, n ap remèsye tout moun ki ede nou pou nou fete kòm atis, paske se semèn fèt mizik. E moun sa yo ki ede nou ba ou bèl spektak sa a aswè a, nou vle pran yon ti tan pou n di yo nou konnen ke yo enpòtan pou sa k fèt aswè a. Ou menm ki chita lakay ou, se akoz de moun sa a ou te kapab ap enjoy ak BIC Tizon Dife. N ap remèsye OIF, la francophonie, Organisation Internationale de la Francophonie. N ap remèsye PANAS. N ap remèsye UWIPOT, UNICEF. N ap remèsye Azur Collège, Claudy Center. N ap remèsye Choukoun Cola. N ap remèsye Bak Lakay, Enord Management Agency, Chris Vivant Service Multiservice et Adorable Hôtel, Abordable Hôtel, Abordable Hôtel, très abordable, et Ana Ati ki pèmèt jodi a kote w chita lakay ou a, ou kapab ap enjoy pandan peryòd fèt mizik la avèk nou. Men n ap pwofite raple w prensip baryè yo toujou la. An kreyòl, nou gen yon bagay ki di mete de may sou chenn ou. Kounye a, nou di met de may sou distans ou. Si m pa kole avè w, se pa imilye m ap imilye w. Se pou m pwoteje w, se pou m pwoteje tèt mwen, fanmi m, vwazen m, peyi m. Ou menm ki sipòte live la, Nou vle w konnen ke nou renmen ou anpil. Patikilyèman, m ap di Max mèsi pou bèl foto sa a li fè, foto flyer ke nou genyen pou te prezante w cho. Nou byen mal maske. Poukisa nou byen mal maske? Se paske ann Ayiti, nou gen yon moun mal maske, yon bann moun mal maske ki pa renmen peyi a, epi gen kowona k pot mas pou nou ankò. Donk jodi a, nou byen mal maske. Nan mond lan, gen moun ki vini pou yo kouri, jete fyèl yo pete. Gen lòt malgre yo gen de pye ki vini pou ranpe. Gen sa ki vini pou anpeche lòt vini. Gen sa k ap viv pou anpeche lòt viv. Sa vle di menm si se ak on chabon dife, chak moun nan vi a gen yon wout ki trase. Menm si se ak sandal oubyen san soulye, fòk ni lewa ni larèn pase pase mal. Ave byen ke menm ak de nesans, Jezi ak Jida te oblije fè konesans. Pa gen lanvè san landwat, pa gen landwat san lanvè. E se pi gran prensip nan linivè. Ki enpòtans lavi si pa gen lanmò? Siksè pa t ap gen okenn gou si pa t gen remò. Si mond lan te 100% pozitif, nou t ap raz. Sa ta pral mande yon tab raz. Lòm, nou nan mitan de dimansyon. Byen avèk mal, se ren pou ren, fifti fifti. Si w pa ka fè ekilib, sorry piti. Paske menm avèk yon gwo bibit, w ap piti piti. Rich, pòv, ènmi, sòv, hate, love, dread, chòv. Nan pwezi yo rele sa mo ki rime. Si yo di w BIC renmen sa, se pa rimè. FDa Lyrics, nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Mwen di nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Yo, se plis ou mwen, meyè esplikasyon de plis e de mwens ki se yon bèl kontradiksyon. Byen ak mal fè pati konsepsyon vi a. Èv te oblije manje fwi a. Lisifè ak lanj Gabriyèl gen menm papa. Èske w deja reflechi sou sa ti papa? Mwen pa vin nan pouvwa yo fè mal. Men inyore, se tèt ou w ap fè mal. Ou p ap janm ka anpeche dlo bay lavi. Menm jan ou p ap janm ka anpeche l detwi lavi. Tout sa k ka fè byen an menm tan ka fè mal. Men si ou ka fè plis byen deja sa pa pi mal. Mwen mal plase pou m pale w de byen. Men m byen kontan ke lavi m pa pi mal. M ap fè efò pou m kenbe ekilib. Mwen p ap lage lavi m nan envalid. Mwen di nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Mwen di nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Ah, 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 mwen pa tande w chante nou byen. Nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Se pa yon mal, ah, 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 nou byen. Nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Ou pa t ap konnen fòs san bèl, viktwa san defèt, ni jwa san detrès. Vi sa a s on istwa ak de tèt li vas. Inyorans san konesans, tout bagay gen de sans. Fè aksyon, tann konsekans, soufrans pa vin san rezistans. Relax, moun konn di byen lè se malfektè yo fè mal. Malgre l malè li pa vle admèt ak erè movèz fwa l. Si pa gen lòd, pa gen dezòd, si pa gen lòd, gen dezòd, pa gen degòd, si pa gen maryaj, pa pou di gen divòs. Ou ka konfonn mal ak byen mal, konfonn byen ak mal, paske byen pi mal, pou fè byen mal, sa pi fè mal. Ou byen vini, ou ka fini mal, mal fini pou poul, pou mal fini chasè al fistibal. Fas a fas, do a do, fraz pa fraz, mo pa mo, sa, rago, madlo, sa, rabi, asi, yabo, djako, labo, tonton palmis, kalite vis, raj, move mesaj, nan moun lan, madanm e bal. Check over, nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Oh yeah, I say nou byen. Nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Mwen di nou byen. Nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Big up, check over. Ou pa t ap konnen fòs san bèl, viktwa san defèt, ni jwa san detrès. Vi sa a s on istwa ak de tèt li vas. Inyorans san konesans, tout bagay gen de sans. Fè aksyon, tann konsekans, soufrans pa vin san rezistans. Relax. Moun konn di byen lè se malfektè yo fè mal. Malgre l malè li pa vle admèt ak erè movèz fwa l. Si pa gen lòd, pa gen dezòd, si pa gen lòd, gen dezòd, pa gen degòd, si pa gen maryaj, pa fouti gen divòs. Ou ka konfonn mal ak byen mal, konfonn byen ak mal, paske byen pi mal, pou fè byen mal, sa byen fè mal, ou byen vini, ou ka fini mal. Mal fini pou poul, pou mal fini chasè al fistibal. Fas a fas, dozado, fraz pa fraz, mo pa mo, sa, rago, madlo, sa, rabi, asi, abo, jako, labo, tonton palmis, kalite vis, gaz, oubyen sa, nan, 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 nan. Mwen di nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon bal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Mèsi a ou menm ki anba live la. Manadjè m cheri Loula Lachance. Love. Mèsi bokou. Se te BIC Dizon Dife, men bèt la, ha! Alright, alright, alright. Toute bonne chose a une fin et c'est la fin. BIC sot prezante nou youn nan sètènman pi bèl konsè ke nou wè pandan peryòd konfinman. BIC t on ti jan chich selon mwen menm, piske l te kapab jwe bokou plis mizik, men sa a sètènman se pou yon lòt show. Mèsi pou donasyon, mèsi pou jès ke w fè, mèsi pou dife ke w mete anba live la, mèsi pou tout kè, mèsi pou tout share ke ou menm ou te fè. Se konsa ke ou menm ou kapab sipòte atis la. Mwen menm Carel, mwen te pran plezi gade, anime sware sa a e pote l pou ou sou paj pa m e sou paj tout lòt medya ki te aksepte pataje evenman sa a avèk ou. M sèten ke BIC gen plis nan dyakout li pou yon lòt lè. Kontinye sipòte atis la, al like, al subscribe, al follow atis la e pataje live la a tout moun ke w renmen pou di yo ke se youn nan pi bèl live ke w te wè. Mwen menm Carel, n ap sètènman kwaze pou yon lòt show. Bye bye, bon weekend.